Gèt man, ban m rele Lydia, m pa ka ret poste konsa. Fò m rele Lydia la pou m di manzè m ap pase pran l la, m al nan plezi man, fò m al enjoy mwen. Lè nèg gen kòb fò pran plezi w man. Rele manzè la man. Bay manzè yon bri la. Ou konn sa k ap pase, pa gen kontwòl manzè non. Lè nèg gen kòb fò trip. Alò, sa gen la cheri? Kote w ye la? Oh, dat sa, bon m te gentan di w prepare w m ap vin pran w, ou panse m pa t ap vini, kòman sa? Ou mèt prepare w, prepare w, prepare w epi tou tann mwen. An ou gentan benyen? An ben oke, m pral deplase lakay la la. M ap deplase lakay la la kounya. An ben oke, pa gen pwoblèm, m pral deplase. Ok cheri. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap vini bebe, m ap vini. Ou konn tout bagay ap rezoud, ou konnen depi w avè m, ou a pa nan anyen. Lè m vini n ap pale. Dakò cheri, m ap vin jwenn ou, m ap vini. A, m di w m ap vini cheri, tout bagay ap rezoud, poze w. Ya. Ke, bon, li gentan tèt frèt la. Jodi a, mwen, konbyen fi m ta pase jodi a la? M ap sòti a manzè sèlman jodi a. M p ap depanse twòp kòb jodi a, m ap sòti a manzè sèlman. Bon, sa m fè la m pa gen le chwa la non ki ale la. Sa m fè la pou m ale. Sa k gen la? Patwon konnen m pa sou anyen patwon, m pa sou anyen. Se ou menm wi m ta pral kote la, lakay ou m ta prale wi. Se nan liy nan la menm w ap vin pase sou machin ou la. Ou konnen, ou konnen yon patwon se yon papa l ye. M pa sou anyen non patwon. Pou m te ka jwenn yon bagay m pase nan bouch mwen, bagay yo blanch wi patwon, sa pou m fè patwon? Ou konnen mwen m pa gen pwoblèm avè w monchè, m pa nan bagay lave machin monchè. Baz mwen renmen, e kolòn mwen. Non m renmen w vre patwon, baz. On kolòn rete on kolòn menn. Patwon m nan, patwon m nan, Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w patwon, ke Bondye pwoteje w. M pral lave machin nan pou ou nan semèn nan. M ap vini ok tande. So byen pase la, byen pase. Byen jere manzè la mesye. Bon, byen pase. Sa ti ledi sa bay plezi mesye. Kèt men. Jan sa bay plezi mesye. Damn, banm gad foto a ankò mesye. Waww. Damn. Sa manzè resan mesye. Se lè nèg gen kòb mesye bèl bagay mesye ou moute fanm ou vle men. Shit man. Byen pase sou manzè la. Ok, ou menm map pwograme ou pou demen. Lè nèg gen kòb mesye chèf ou ye, lajan epe djòl. Ok, demen se yo menm map frape. Kounya la mal benyen m repoze m. Talè la m tap rele la patnè pou m te ka Depi talè map rele w pou m te ka jwenn ou menn pou m te ka foule yon gwòk la patnè. Non fòn trip menn, e pa fòt mwen non menn, m te gentan sòti menn. E kounya la wi baz, m resi jwenn nimewo a la m kòm poste m la m te ka pran gwòk avè w la menn. Apa de sa menn, kilè w chanje machin nan? Machin mwen la menn, lòt mwa map chanje li menn. Lòt mwa map chanje li menn. Mwen menm pa nan rans menn, mwen map chanje yo rapid vit. M pral bay pa m nan la patnè pou m pou 2021 la papa. Rapid vit menn, fòn chanje machin. Bon nou gen lajan monchè, nou gen bon an nan men nou. Bon an nan men nou li ye, pa gen pa n monchè. Ta swete pandan nou konsa. Pa konsa, pa gen sa menm. Pa ta swete m kite m atè. Sa pa di la, lè n ap moute. Wi. Nou pa janm, nou pa janm, nou pa janm anba non. Nou te toujou anlè. Non, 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 nou pran gram anplis. Non, nou menm depi n fèt, Johanna Boulè, Nou anlè, nou pa anba menm, nou anlè nou ye. Anlè nou ye. Oh Jezi. Wè jodi a ou menm sèlman ki vin la e paske nou just vle vin pran ti plezi. Nou pa vle pran plezi jodi an ba ou konprann. Non pa gen pou pa ka gen pa ka gen pa gen. Non, m fè m konn sa. Gen bòs ka vòl. Mwen m bòs la. Nou pa ka sèvi pou sa n genyen. Non machin nan gen lòt bòs toujou. M ap tann. Talè monchè a bòs la m bezwen pale. La, wè ki lè misye pase. Pa vanse frè sèlman men gen kowona men. Bon tcheke la, epi wap wap wè la deja la La kote m jwenn kòb pou m ba w la pou sa. Ah bòs la, e pa m poko pran non bòs la. E kòman wap wè la, kote m jwenn kòb pou m ba w. Kòm la bay konsa la bay. Wa rele m. Mèsi bòs la, wa rele m. Kote sa w tout la sèt jounen ap mache mande m pap janm desann pozisyon pou vin pran w non frè. Wi bòs la lè n bezwen enjoy nou n ap rele w yon kote ou yon kote. Pi prive kote mesye yo pa pran fi ap vin mande. Se pa m papa, fò te sèvi misye menn, paske pa janm pou n lavi menn, lavi menn. Ou gen dwa nou wè nou konsa la, jodi a la, nou gen lajan n ap byen viv, nou gen sekirite, tout bagay n ap viv, nou gen bèl machin, bèl kay. Epi demen se nou vin tonbe epi nèg sa w wè la ou sèvi l la li menm ki vin moute menn. Bòs la, bòs la, bòs la, m pa di w pa kòb sou ou, bòs la. Pa di w pa kòb sou ou, si m pa sèvi l, m pa sèvi l. Mwen m jere zanmi pa m menn. Se pa jere zanmi pa. Ale menn, m ale mwen. Pwoblèm pa fini non mesye, wè lavi sa. Lavi sa. Yon moun fè byen toutotan w kapab. Fè byen. Si jounen jodi a m ka vin nan eta m ye a la pou m vin tonbe raz konsa zewo konsa, chèn lò pa genyen. Mwen m raz nan nivo sa. Pou m raz nan nivo sa. Gade m pa gen telefòn se nan lari m oblije rele bòs parèy mwen, patnè m, frè m pou l vin kote m la menn. Bon, bòs, sa k pase? Sa, men di m non. Bagay yo mal menn, bagay yo mal pou mwen patnè. Mwen tonbe mal menn. Kisa? Depi w gad figi m wap wè fò w wè bagay yo mal menn. Baz, lavi an se konsa l ye. Paske menm mwen patnè, si m ta esplike w sa k ap pase m. Sa k pase? Kot m antre w la? Sa k pase? Ki misye ap pale pòt pòt la? Sa k pase? Baz, m apye nèt wi. Menm machin ou wè m di w m achte. Sa k pase? Menm machin ou wè m di w m t achte a. Ajans lan pran l wi. Ou pa ka peye l? Baz, se sa l ta pase patnè. Ou konn lè nèg te gen lajan. Se bwè a, fi, soti bò isi, laba, pisin, kazino, tout bagay. Men, gon bagay m te di w baz, mwen m gon bagay men lè m te gen kòb mwen m te konn sèvi men m pèdi, m plat a zewo kounya menm, wè kote m ye la menm depi maten m poko manje, espwa m e sou sa k fè m rele w m di w vin kote m la, wè m pa menm gen telefòn e nan lari m rele w baz, tèlman m a zewo baz. Baz, fò m ta di w sa kounya la wè, menm. M ta swete w kontre avè nèg ou konn bay yo pou m wè kòman sa va ye pou ou. Bondye konn tout bagay. Mwen m pa gen espwa anyen paske m pa t konn bay. E ni m pap janm bay. Bondye konn tout bagay. Gade pou wè kòman sa ye la. M ap toujou gen bon kè. Menm lè m pa genyen jodi a, men m ap toujou gen bon kè. M konnen yon lè kanmenm Bondye ap fè yon bagay pou mwen. Se sa l ye baz. Enben m lage, m pral bouske lari a m wè sa m jwenn. Ok. Enben ok patnè m, n ap ale. Wi alo. Wi se 15 000 dola m ap ka ba w pou dil la. 14 000 dola. Wi. Ah bon, m ap ba w 16 000 dola. E, akwoche, akwoche, m gon moun k ap pale avè m la, m ap fè yon ti pale, m ap pale avèk yon patnè pa m la, ok. Oh, sa k gen la menm? Sa k gen gran nèg? Sa k pase w? Move lavi ap maltrete m, frè m. Ah oh, èske w sonje kote m te ye nan riyèl ou te wè m nan? M sonje riyèl la. Ou sonje sa? Enben, e gwo edifis ou wè a, m achte l. Gwo edifis la wi. M achte l. Depi w nik sone la, w ap jwenn mwen la. W achte l? M achte l. Ah, Bondye sonje la. M achte l. Depi w nik sone sonèt la, w ap jwenn mwen anlè a. W a tcheke. M ap tcheke w menm. M a ba w yon tchek. Patnè m, respè patnè m. M kontan wi patnè m. Bon kouraj. Enben ok patnè m. Dakò. Ok patnè m. Bondye beni w baz mwen. Nèg la mande m prete machin nan, m ka sa misye fè. Li kraze bòl li machin nan wi menn. Yo, yo, baz, sa k ap fèt la? Oh, e pa ou bòs la menn? Mwen, mwen, sa k ap fèt menn? On nèg m prete, m konnen machin nan, m fèk achte machin sa menn. On nèg m prete machin, misye kraze bòl li machin nan. Fèk achte machin sa? Wi menn, machin mwen an baz. W ap byen pase. Ah, ou konn bagay yo menn, on tan pou chak choz menn. Ah, ba on tan pou chak. M sonje m te wè w t ap bwè yon bagay menn. M te mande w, ou te refize wi menn. Wè lavi a, lavi a, konsa lavi a ye papa. De ki lavi w ap pale m la? Ah, lavi. M pa t konn bay dan dire dan di nèt. Ah, men lan bouda w mwen kat machin mwen, ou di w a pye, ou di w a bouda w a pye, kat machin mwen pou li menn. Se, lavi p ap di w vre, lavi gen revè vre mesye. On nèg ki konn ap mande m kounya machin la boule. E kounya mwen m tout byen m pèdi. M p ap dekouraje non. Lavi a se sa.